Nou te fè yon montaj de tèks avèk Jean-Luc Dubois, yon fransè, epi avèk gran frè Marcelin. Nou t ap fè yon, nou t ap di tèks la. Epi lè n kanpe anfas Jean Monès Lefranc, ki te minis edikasyon nasyonal alepòk, epi nou di, pour ces enfants qui ont faim, pour ces milliers de disparus, je reste, pour patati et patata, je reste. Bon, m bliye tèks la, ou konprann? Men se te yon tèks René Philoctète. Epi ki vin ban m yon fòs. Kèt, pandan m ap di tèks la, men tout zanmi m sou katye ap fin pati. E m lage. M pa konn si w wè non, menm si w gen manman, w gen papa, men w santi ke kote w te konn pase, w te konn antre, lè w mande pou nèg la, l pa la. Tout nèg w ap gade, se souvni yo ki la nan tèt ou, entèl pa la, ti zanmi sa pa la, ti zanmi sa pa la. Epi m santi tèks sa a te vle di, monchè, w ap rete ou menm. Menm jan René Philoctète te ekri l, w ap rete. Ezekyèl te nan Radyo Metropole, te konn fè Metropole by Night. Misye te gen yon trè bèl vwa, misye te montre m fè radyo, bagay sa yo. Epi c'est ainsi que Jean Dominique t ap monte, t ap monte Gouverneur de la Rosée radyofonik, yon teyat radyofonik. Epi Ezekyèl di, m ap mennen w bay Jean. Jean s on nèg pa janm pale lajan avè l. M konn tanperaman w, w ap tou bon. Paske w pa yon nèg lajan. Epi m di Ezekyèl oke. Paske te gen pasyon lè w jèn pou w te parmi les grands, oubyen akote gran yo. Menm si w pa gran ou menm, men se pou w te akote nèg sa yo. Lè Jean Dominique, bagay, Marcus, Rico Jean Baptiste, w ap tande radyo, w ap tande jan nèg yo ye, Tam Tam Détente, Rico Jean Baptiste, bagay sa yo. Epi an 1975, mwen rantre nan Radyo Ayiti. Epi m vin rankontre de lòt nèg yo, René Philoctète, Jean-Claude Fiolet, tout ekip mesye sa yo, Dany Laferrière, Jean Robert Hérard, tout mesye sa yo te nan lari a. Nan le petit samedi soir, mesye ap ekri, te gen Gasner Raymond ki mouri an 76, m kwè. Donk, sa te ban nou yon sòt de kouraj pou n te avanse, pou n te konprann lè n rive dans les années 78, se te yon ane, te gon, kòmsi m ta di w nan yon tanpèt, ou pa ka fè bak, epi n ap pouse pou afè dwa de lòm avèk prezidan Carter ki vini, bagay sa yo, epi n ap pouse nan dwa de lòm, de dwa de lòm, epi bagay la vin tounen yon bagay ke manman gouvènman an te fè yon ouvèti sou afè dwa de lòm nan, epi li sanble bagay la vle depase li, epi l vle redui espas la. Epi nou menm nou di non, fò n avanse. Epi nan sa vin gen yon sòt de konfwontasyon. Epi c'est ainsi ke yo ranmase nou, yo voye n an egzil. De l'exil, nou di, a, bagay la serye. Konprann, lè yo arete nou, nou nan prizon, bagay sa yo. Yo pran nou nan, yo pran nou de prizon an, yo arete nou 28 novanm, 25 desanm, nou nan prizon, epi 25 desanm, yo voye n deyò. Yo voye n an egzil. Epi nou pral fè 6 an deyò. Epi nou pral rankontre lòt moun, nou pral, bon, tout sa k rive, ke w ka di, a, tèl bagay se echèk. Fò w pa pran l kòm echèk, fò w pran l kòm eksperyans. Lè Jean Dominique rantre, epi l rele Alex Etienne, li di Alex, li di Bòs Jòj, ki se yon lòt zanmi ki travay nan radyo New York, li di, a, mete koli a nan yon malèt, voye l pou mwen. Kiyès ki koli a, mwen menm atò. Epi mesye di, bon, fò w fè chwa w wi la. Jean di si w ap kite la pèp la pou kont li, fò w rantre. Epi c'est ainsi que m antre an Ayiti an fevriye 86. Lè sa a, gade non, tout katye a la, oubyen tout, depi ayewopò pou rive popilasyon, kondui m, mennen m la a. Kòm mwen pa t yon nèg politik, jan m wè bagay la ka vire, nèg ka di se politik. M kanpe anlè a la, m ap pale a popilasyon an, m ap eksplike yo kijan sa te pase. Epi menm jou swa a, m al dòmi yon lòt kote, m kite manman m la, m al dòmi yon lòt kote. Tout sa w wè k rive, enben, ou ka itilize l an byen. C'est ainsi que m itilize l tou. Nou tout ki te la itilize li. Konprann? Gen nèg ki pati ki pa tounen, gen nèg ki tounen. Epi Liliane, pa egzanp, nou tounen, nou tout nou repran, nou refrape. Jean Dominique te tounen. Anfen, nou te kontinye piske peyi a se pou nou li ye, se nou k pou chanje l. M chita, m wè Michel Montas nan dòmi, hein, ki di mwen, tande non, poukisa w pa fè emisyon ou voye nan tout radyo, bagay konsa, fè de emisyon konsa non. Sètansi, m di, oh, m pa t byen ak Michel Montas pa rapò a sa k te pase Radyo Ayiti, bagay konsa. Donk, lè sa pase, m di, oh, se yon mesaj yo ban mwen. Kounye a, m vin fè emisyon. Men m di, m ap repran tout nèg ansyen grandèt ki gen istwa peyi a nan men yo, ke jenès la pa konnen. M ta renmen fè yon otokritik, m ta renmen, kòmsi m ta di w, rekestyone sa jenès la konnen, e m ta renmen granmoun yo tou, grandèt yo, fè otokritik tèt yo, pou di poukisa peyi a nan eta sa a.